Misye pa t ka pa lakay mwen an non. Ou pa t lakay mwen an? Pale fò! E si w pa t lakay mwen an? Nan arestasyon 400 mawozo a, ou pa t la? E vre? Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa k pase? Kankou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? M pa ka di w non, lavi m ap chèche. Manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt ou epi m kase m pa gen pyès. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plenn nan la, ou molyas. Abe nou de mo an tande frè m. Mèsi wi pou machandiz la w te pot pou nou an frè m on love. Misye pa t ka pa lakay mwen an non. Ou pa t lakay mwen an? Pale fò! E si w pa t lakay mwen an? Nan arestasyon 400 mawozo a, ou pa t la? E vre? Kijan w rele? Kijan? Wibs? Ok Wibs. Sa k pase? Kankou lè nou lapolis, sa k fè n abitrè konsa? M pa ka di w non, lavi m ap chèche. Manje m ap chèche. Lavi manje w ap chache? Gad kijan w nan menm la, ou soup. Monte motosiklèt ou epi m kase m pa gen pyès. Kounya la ou soup nan menm la. A vle di w nan men ti piti bawon plenn nan la, ou molyas. Abe nou de mo an tande frè m. Mèsi wi pou machandiz la w te pot pou nou an frè m on love. Mesye Léon Charles, ou te fon ti kout pye nan baz 400 Mawozo, lanmò 100 jou. Mesye sa yo pa chome. Selon enfòmasyon ke m genyen, mesye yo pran on bis avèk 37 moun ladann, yo fouye tout moun yo, epi te gen de lòt machin ke yo pran ankò. Sa vle di mesye Mawozo yo, mesye Mawozo yo pa chome. Lapolis fon ti kout pye, bon, èske m ka rele simagri? M pa konnen non mwen menm. M pa konnen èske je dois être patient? Men lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Lapolis, je reprends, lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Ok, mesye mawozo yo pa chome. Jan n t ap di ke nou fè arestasyon e gen nèg ki deplase, nèg yo pa chome. Ok, paske nèg yo deside pran 2 bis, yo pran moun ladan yo, epi kounya yo fouye yo, eksetera. Sa vle di, lanmò 100 jou di lapolis pa ka fè l anyen. M konprann trè mal dènyèman n ale n fon ti operasyon nèg besap yo. M gen enpresyon nèg besap yo mwens antrene oubyen nèg militè kòman yo di la se nèg l'armée de l'air. L'armée de l'air ki pa menm gen anyen nan men l. Nèg sa yo e zwazo yo ye, e zèl yo gen pou yo vole. N ale n fè operasyon, n arete plizyè nèg, nou fizye 3 nèg mouri. Men mesye, ti mesye, jere mesye mawozo yo mesye! Ki an fè de kòmsi nèg mawozo 400 mawozo pase banm baw wout wout malpas la son wout stratejik li ye lapolis poukisa paka gen 2 machin simo oubyen kap fèw monte desann nan. Boukante la pawòl. M pa konnen non mwen. M pral di de bagay la grav wi. E m panse m toujou di sa. Gon pastè depi kèlke tan misye pale de sa anpil. E n ap ede m wi paske mwen pa se pa ke gen de fwa gen de bagay mwen wè pa egzanp sou rezo m pa twò fò ladann. Pastè kap bay levanjil de la vi a kòman misye rele ankò pastè kavèk 45 lan sou bò kotel la hein kòman misye rele ankò e misye gon bagay li diw la peine de mort est divine. La peine de mort est divine. Hein? Misye di la peine de mort est divine. Hein? La peine de mort est divine. Sa vle di gen de bagay, se pastè Claude Louissaint. E pa pastè kòmsi, e pa pastè blòf non. Ok? La peine de mort est divine. Boukante lapawòl. Sa vle di pa gen blag nan sa. Ok? La peine de mort est divine. E m pral pale de la peine de mort la. Boukante lapawòl. Nou pral pale de la peine de mort. Pastè Claude Louissaint. Claude Louissaint ke n estime ki se on pastè ekstraòdinè. Je ne le connais pas, men depi kèlke tan m pèmèt tèt mwen, mwen swiv li sou de ti ekstrè nan mesaj li yo ki difize sur Facebook. E li di, e m ap repete, misye di klèman ke la peine de mort est divine. Sa vle di se on akt, se on arete ki soti de Dye. Misye klè sou kesyon sa a. E mwen, kèt gen de moun ki di misye al fò, men mwen menm mwen twouve ke misye kòrèk. Kisa k pase? Si yon nonm, pa egzanp, deside vin lakay ou pou l elimine w, w ap dakò ke ou p ap kite nèg a elimine w. Ou pa ka dakò sa. Ou pa ka dakò yon nèg vin lakay ou epi pou l vin touye w. Si w gen mwayen, kanmenm w ap fiziye nèg a anvan. E misye menm atake sa yo rele kesyon dwa de lòm. Dwa de lòm isit lan se yon mouvman pou fè lajan. Kit se kèlkeswa dwa mouvman òganizasyon dwa moun nan e pou fè lajan. E dayè gen nèg ki rich nan mouvman sa. Yè m te. Enfòmasyon sa la, ban m di lapolis sa. Mesye Léon Charles, ou te fè yon ti kout pye nan baz 400 Mawozo, lanmò 100 jou. Mesye sa yo pa chome. Selon enfòmasyon ke m genyen, mesye yo pran yon bis avèk 37 moun ladan l, yo fouye tout moun yo, epi te gen de lòt machin ke yo pran ankò. Sa vle di mesye mawozo yo, mesye mawozo yo pa chome. Lapolis fè yon ti kout pye, bon, èske m ka rele l simagri? M pa konnen non mwen menm. M pa konnen èske je dois être patient? Men lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Lapolis, je reprends, lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Ok, mesye mawozo yo pa chome. Jan n t ap di ke nou fè arestasyon e gen nèg ki deplase, nèg yo pa chome. Ok, paske nèg yo deside pran 2 bis, yo pran moun ladan yo, epi kounya yo fouye yo, eksetera. Sa vle di, lanmò 100 jou di lapolis pa ka fè l anyen. M konprann trè mal dènyèman n ale n fè yon ti operasyon nèg besap yo. M gen enpresyon nèg besap yo mwens antrene oubyen nèg militè, kòman yo di la, se nèg l'armée de l'air. L'armée de l'air ki pa menm gen anyen nan men l. Nèg sa yo e zwazo yo ye, e zèl yo gen pou yo vole. N ale n fè operasyon, n arete plizyè nèg, nou fizye 3 nèg mouri. Men mesye, ti mesye, jere mesye mawozo yo mesye! Ki an fè de kòmsi nèg mawozo, 400 mawozo. Pase banm bo. Wout, wout Malpas la, son wout estratejik li ye, lapolis. Poukisa pa ka gen 2 machin simo oubyen k ap fè yo monte desann nan? Boukante lapawòl. M pa konnen non mwen. M pral di de bagay la grav wi. E m panse m toujou di sa. Gon pastè depi kèlke tan misye pale de sa anpil. E n ap ede m wi paske mwen pa se pa ke m gen de fwa gen de bagay mwen wè pa egzanp sou rezo m pa twò fò ladann. Pastè k ap bay levanjil de lavi a kòman misye rele ankò? Pastè k avèk 45 lan sou bò kote l la hein? Kòman misye rele ankò? E misye gon bagay li di w, La peine de mort est divine. Boukante lapawòl. La peine de mort est divine. Hein? Misye di, la peine de mort est divine.